Salut tout moun, kòm nou kap remake l deja, La Belle Renaud nan kay la ansanm avèk nou pou yon lòt ti videyo. Avan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap di nou ke mwen pa lakay mwen. Mwen nan yon pak, prè yon wout, pou si nou tande bri machin oubyen bri moun. M vin pran yon ti van timoun paske jodi a l fè anpil chalè. Anpil chalè. E m ap pwofite di mèsi avèk tout moun ki aksepte swiv chanèl sa. Avèk ou menm ki pral abòne kounye a. E avèk ou menm ki pral pran inisyativ pou pataje videyo yo, pataje jiskaske w agrandi fanmi an. Mèsi anpil. Nou pa ka konnen kòman mwen renmen nou. Mèsi, mèsi, mèsi. Donk, jodi a mwen vin pale de yon sijè ke mwen pa renmen pale de, mwen pa renmen pale a moun. Men m te gen 2 ou 3 zanmi. M te gen pou m te fè sa, men pa kounye a. M te gen 2, 3 zanmi ki te mande m sa, kòm mwen te di nou toujou. Pou nou voye di mwen ki videyo nou ta renmen mwen vin a fè. Donk, kòm nou te mande m sa, m pral fè yon ti pale de li ki p ap anpil. Paske m pa ka fin pale tout nan ti videyo a. Se kisa li ye? Istwa mwen, reyalite mwen genyen kote mwen ye a, ki se Chili. Pou mwen byen di nou, pou mwen te vin Chili, m pa t gen yon grenn fanmi mwen ki dakò. Manman m avèk papa m pa t janm dakò ke mwen vini. Sitou papa m. Men mwen menm, men objektif mwen se te pou m vin Chili, fè yon ti tan Chili, travay, aprann lang lan, epi al etidye Ajantin nan 1 an. Epi, lè manman m te vin wè mwen pèsiste, manman m konnen depi mwen pèsiste pou yon bagay, se ke mwen wè ki pwofi ke mwen ka fè ladan l. Li vin chwazi epole m ladan l. Men papa m pa t dakò ditou. Epi apre sa, mwen vin di, pe enpòt, m ap vini. Konsa, m gen yon zanmi m ki vin di l ap prete m 1000 dola paske papa m pa t dakò epole m. Zanmi an te prete m 1000 dola la. Epi moun ki t ap regle bagay la pou mwen te di m ap gen bezwen 1600 dola. Kidonk li fè kòb sou mwen. M pa konn pou ki rezon li te fè l, men li te fè l kanmenm. Yo fè m peye 300 dola pou rezèvasyon ki pa t menm peye. Rezèvasyon otèl pa t peye. Yon bagay ou ka just fè sou yon konpitè ki pa menm egziste menm. M pa konn pou kisa l te fè sa. Epi konsa timoun, mwen te voye 1500 ou 1600 dola vini pou mwen te vin isi. E mwen te gen pou m te desann kay kèk moun isi. Men m pa t desann lakay yo ankò koz m te gen yon zanmi m ki te gentan gen 1 mwa oubyen 2 mwa depi l te vini ke mwen alèz anpil anpil avè l. Se prèske sè m, se manman l rele manman m. Nou alèz anpil, anpil, anpil. Konsa timoun, jan mwen di nou an, mwen te vini, mwen desann lakay li, l al chèche m. Men nou te rete Santiago. Nou vini Melipilla chak ki lè nou te konn vin Melipilla? Nou vin Melipilla chak dimanch apremidi. Nou vini. N ale Santiago chak samdi oubyen chak vandredi apremidi, sa depan de lè nou fin travay. Menm si l te fè 99 bagay, gen yon grenn li te fè ki bon. Depi m vini, li te fè m jwenn yon bwas, menm si m pa t fè gwo kòb nan sa l te mete m nan. Men, m te ap distrè m kanmenm sèlman. Men lè m vin vini, aprè 2, 3 jou, manzè vin kòmanse ap chanje avè m, se moun li pale avè m nenpòt jan. M pa konnen si te yon fason pou l te detache m ke mwen pa t konnen. Detache m avè l, ke m te twò jennen l, m anpeche l fè kat li. M pa konn si se tou sa o ki fè l t ap ban m move jan an. Konsa, bagay istwa m te vin ye, m pa t ka di moun lakay mwen sa paske yo pa t vle m vini. Paske m konn si m te di manman m sa, manman m t ap di pito m pran wout la apiye bak vin jwenn li. M pa t di kenn moun sa. Sèl sè m nan m konn rakonte kèk ti bagay. M pa t konn di tout bagay paske m konnen li pa gen kè l t ap di manman m sa. Epi timoun, se te konsa istwa m te ye. Konsa. Manzè te prete m, li ki te fè m jwenn kòb pòch li. Li di l ap prete m kòb pòch li, non sòl l ap prete kòb li an pou prete m, apre sa lè m vini m a ba li. Lè m vini, li fè m bay 200 dola sou kòb pòch lan. M poko gen 2 semèn isi non, li fè m travay pou m ba l 200 dola. Konsa nou lwe kay, apre sa li di m konsa ke li pase kay la avèk yon lòt moun. Mwen m panse l ap kite m nan kay lan, li pase l avè yon lòt moun, se pa ti kote l te ban m pou m dòmi, se yon kay m lwe avè l. E poutan non, li lwe kay la avèk yon lòt moun. Kounye a manzè lwe kay la ansanm avèk yon lòt moun, timoun, m nan lari pou kont mwen. M lage nan lari a 30 000 pèso. M te pot anpe bagay pou m vann. Manzè vann bagay yo, li pa ban m kòb la. Li te pot konprime, krèm. Li pran tout, li pa ban m kòb mwen. Lè fini ankò, m te di nou sa manzè fè m ban li 200 dola sou kòb pòch. Men yon dra manzè te achte pou mwen. Li pran dra l. M lage nan lari a 30 000 pèso a bwa malèt mwen. M pa konn kenn moun nan Melipilla. Kounye a timoun, gen yon kote l te konn desann avèk nou, avè m. Lè nou vini Melipilla, lè nou potko lwe kay, m vin kwaze a youn nan moun yo, lè m esplike l, m di l mwen wè yon kay yon kote, yo di m se 80 000 pèso. Donk, m pa gen kòb, se 30 000 pèso m gen. Moun nan di l pa gen kòb tou, men gen yon kote, li nan sòl, li pral mande prete. Li prete pou mwen 50 000 pèso a. Mwen lwe kay lan. M vin nan kay lan, timoun, se la bwa malèt mwen. Chans pou mwen, moun yo, Bondye te pase nan kè yo, yo pot bagay pou mwen, pou m dòmi, bagay sa yo. Dra, zòrye, lenn, kabann, tou sa. Yo pot tout bagay pou mwen. Men, yo pa konn afè m, e te blan yo te. Kounye a mwen la, m te gen anpe Ayisyen anlè a, m pa ka kote kenn moun afè m. M fè 3 jou san manje, timoun. 3 jou san manje. San manje, m annèke leve, m ale. Se te konsa. Sa pa t dous, sa pa t dous, sa pa t vrèman dous pou mwen. M fè prèske 3 mwa anndan nan kay la, men m te toujou ap priye Bondye, m di Bondye pa kite m fè tout tan sa, pa kite m rete anndan kay la pou kont mwen, paske sa pral pèmèt ke moun pa ban m respè, mwen antanke jèn fi anndan yon kay pou kont mwen. Men Dieu soit loué, sa fè m toujou di l mèsi. Pa gen yon jenn gason, pa gen yon moun an jeneral ki ka kanpe pou di, a, l te konnen Wilmène te nan yon tenten, Wilmène te fè sesi, l te konnen Wilmène t ap fè betiz, kwèdèk. Jiska mentnan, pèsonn, pa gen yon moun ka fè yon kòmantè konsa. Donk, se te yon gras Bondye te fè m. M te vin ak ti edikasyon m nan isi, men se gras Bondye ki fè sa tou, paske avan tou se gras Bondye. Paske gen moun ki fè lèd, se pa paske yo pa gen yon edikasyon. Gen de pafwa se reyalite ke yo vin jwenn nan, yo pa gen ase fòs pou yo konvenk, pou yo soti ladan l. Donk yo vin oblije sa yo fè fas ansanm avè l la, yo tou kontre avè l. Konsa tou genyen tou se tèt fèb ki fè yo tonbe ladan l tou. Se pa paske yo nan pwoblèm, yo nan nesesite pou sa. Donk se te konsa sitiyasyon vi m te ye, epi konsa vin gen anpe blan ki toujou wè m pou kont mwen. Gen youn ki te gen pitit li ki soti lakay li, li tou lwe m chanm nan. Moun sa yo se kòmsi se te fanmi m, timoun. M pa ka soti nenpòt lè. Yo toujou ap veye sou mwen. Si m manje, si m pa sesi, si m sela, dèfwa yo lave pou mwen, se yo menm ki ranmase rad mwen. Kote, tout sa se te gras Bondye. Mwen fè plis ke 1 an lakay yo. M vin peye kòb m te dwe an, m antre yon sè m, se lakay yo sè m nan vin jwenn mwen. Apre sa, se jis apre 1 an edmi yo, donk, yo te vin mande m kay lan. Koz gen youn ladan yo ki pa t twò alèz avèk karaktè sè m nan. Epi se lè sa nou vin soti, nou vin al rete yon lòt kote. Donk, se te tou sa, se pa tou sa non, se te bout la istwa a konkli. Bon, mwen fè yon fim sou sa wi, n ap gen pou nou wè sou chanèl la. Sof ke nou ajoute kèk bagay, tankou pa egzanp, m mete kèk bagay ki ladan, tankou mwen vin gen mennaj, bagay sa yo, m ajoute kèk bagay ladan, men ki pa reyalite vrèman. Men tout kòmansman fim nan, se reyalite vi m, yo mete m deyò, yo fè yon move jan avè m. Se te tout sa. N ap kwaze yon lòt fwa, m a fin esplike nou rès istwa a. E pou yon lòt ti videyo tou. Donk, m ap di nou abòne, pataje, kòmante ti videyo sa a. N ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Konnen mwen renmen nou anpil, anpil. Bizou men nounou. Ciao.